Ti pye bwa sa w ap gade a, se yon bon maten m leve, mwen wè vil la vin plante l devan lakay la. Ok? E w ap gade la, wè vil la, sa nou rele lameri an, konnen pye bwa la, yo voye vin wouze li. E sa tou raple m konbyen ke m pa gen dwa sou pye bwa a. Nenpòt sa ki ta genyen pou fèt sou pye bwa sa a, mwen pa kapab fè l san otorizasyon lameri. Donk, epi sa fè m panse a Leta ayisyen ki pa menm konnen moun, èt vivan k ap viv lakay li yo, kisa yo devni. Gade on pye bwa. Non sèlman l gen on idantite, li gen on adrès pou Leta, li konnen ke l la. Ou pa kapab fè nenpòt bagay avè l. Kilè n ap fè on peyi, mesye? Mesye dam? Kilè n ap fè on peyi pou moun priyorite ladan l, answit pou nou genyen lòt bagay anndan peyi an ki gen on idantite tou, tankou pye bwa sa a ki gen yon idantite e yon adrès pou Leta nan vil kote m ap viv lan? Panse sou sa.